jwenn nèg nan baz la la. Se jan m grangou la. Fuck. Bon, chita. Gon ti machann fig mi k konn pase la, si te pase, pou jan m grangou la, fuck. Ki kote li t ap soti la, man? Pou jan m grangou la. Pis mancho, pistach griye pen fre. Amis mancho, pistach griye pen fre. Machann, sa ou vann la? Pistach griye pen fre. Kòman w vann fig mi yo? 3 pou 5 dola. 3 pou 5 dola. Wi. Ebyen moun ap mouri nan peyi sa a, gad yon istwa. E mwen pa tande a non, mesye. Ah, li pa 5? Non. Vini, vini. Gade, ou konn sa w fè pou mwen la? W ap vann mwen pou 10 dola. Lè w retounen nan baz la, talè konsa m ap ba w li. M pa vann kredi. Fè pa vann kredi a, machann, grangou m grangou wi. M di w m pa vann kredi lòtrejou, gen yonn nan nou ki t achte la ki pa t peye m. Gade, se pa mwen, e pa moun ki t achte a w ap vann, se mwen w ap vann. Menm nou menm nan. E anplis tou, se pa mwen w ap vann, w ap vann karaktè m. M pa vann kredi oh. A machann, vini, fè m kado yon grenn. Non m p ap kapab. Grangou m grangou wi machann. Non m p ap kapab, depi nou chita la, se vye moun k ap pase pou nou mande. Fout demaskola, ou fout vin. Fout zan pou ou oh. Kounya lavi ak fout kite w la nan fè limena ou tonbe nan sa, gad fè lè. Gad fè fòm figi l, gade. M veye si gen kèk nèg k ap tounen nan baz la la, m wè kòman m te ka jere lè a, paske jodi a li, lè a di nan men mwen, konn tande di. Bon, se yon ti jèn ou pa gen tèt nan peyi sa, w ap vòlè wi. 3 jou wi nèg. Ou bliye depi lè nou te vin nan baz la la nou t achte ti labapen an? Wi, depi lè sa w mache? Ah monchè ou t ap mouri monchè. Bon jan, bon jan mouri a ou t ap mouri wi nèg. Monchè, ou konnen ti machann fig mi an? Wi. Fenk sot pase la nèg. Ki nèg ki te dwe la? Ou menm? Li ka se Jean Renel monchè ki te dwe monchè. Monchè pa janm p ap fè kredi nèg. Jean Renel tèlman renmen fè kredi nèg. Jan renmen fè kredi nèg ap tounen toujou detounen plan moun wi nèg. Ki vle di se sa li di w la, li pa vle vann ou? Netwaye, netwaye m wi nèg. Li joure w? Monchè ou pran nan machann Okap. Li joure w anpil wi menn. Men li pa vle vann ou, li pa vann ou. Li ka panse nou, ka panse nou p ap peye kon Jean Renel nèg, ou konnen Jean Renel achte kredi anpil nèg. Bon ou fout dwe di tou. Mwen menm? Ah monchè ou pi dwe pase m. Mwen renmen de. Wi monchè ou dwe di monchè. Ou depi ou dwe ou p ap tounen nan baz la ankò w ap vin bay. Machann pen an ba wi. Sonje, sonje se machann yo, yo, yo menm tande machann mango la. Yo konnen ou ka abitye ak li nèg mande achte nan men. Ou plis abitye avè yo menm. Monchè nèg. Machann! Machann! Konbyen machann k ap pase la yo rele èske yo rele la? Yon bèl ti machann wi lè yo te. Dèfwa li te konn bèl. Gade mango non nèg anm nan gade mango non. N ap achte mesye. Gade mango. M prese na si n ap achte. Oh kijan fè nou pa achte a? E pa manyen pa manyen yo pa manyen yo. Achte n ap achte yo machann. Wi n ap achte pa manyen. Anben fò nou verifye sa nou renmen wi machann. Di m konbyen nou bezwen pa manyen. Machann, fè yon bagay pou 10 dola. 6 pou 10 dola. Li pa 8? Mèsi. M panse m te sot achte. Tann machann, tann, tann. Non, m panse m te sot achte, l ap di m si pa 8. Anben, machann, nou ka ba w. Nan konbyen m achte ti kivèt mango sa, l ap mande m si pa 8 la. Konbyen w achte? E sa nou bezwen konnen bagay konsa. E sa nou bezwen konnen konbyen m achte a. Machann, ok, machann, èske w pa la pou nou ba w pri? Nou la, ou la pou nou ba w pri. Ok, 8 pou 10 dola. 8 machann, tann, tann, tann. Bon, machann. Pa manyen mango yo, pa manyen yo pou mwen, pa manyen yo. Machann, ou ka vann nou pou 10 dola. Talè konsa w ap retounen. An kredi m te bezwen achte. Non, tande, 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 machann, tande, machann. M pa menm rekonèt nou menm n ap di m si m pa. Bon, men la nou chita, la nou toujou chita. M pa rekonèt nou. Ok, pase m ap pase. Yo di w ale w pa vann nou li, machann. Depase w la, te lò w bay. Riyèl, gade, gade tout pousyè yo k ap nan. On ti bagay, machann, a chak kon la w pase. Si nou fè w pa pase la kounya. Ay fout. N ap fè w pa pase la. Yon fout vye peyi di konsa, ou pa ka jwenn anyen pou fè nan yon peyi non menn. Yo, e pou nèg tèlman grangou la, nèg tèlman bon jan grangou a wi nèg. E m pap ba w manti, si li te vann nou la, m t ap devore mango sa la wi nèg anm nan. Bon jan devore a, m t ap devore mango sa. Ou pale twòp la nèg, m fout grangou ap pale anpil nan zòrèy m la menn. A monchè, e sèl ou grangou? Gade, sèl ou grangou? M konnen m konnen w grangou, men m fout grangou nèg. Men, èske sa machann nan fè wè? Nou chèche yon bagay pou nou fè tou nèg. Yo, chache yon bagay la, kote w ap jwenn li nan peyi sa nèg? Yo, mon ti jèn k ap vin anlè a nèg, nou bon. Nou bon, misye pa ka pa jèn. Misye fre la, li ka gen bagay, li ka gen sou li. Pa ka pa gen menm, papa misye genlè lòt bò wi nèg. Yo, a nan vye peyi sa pou nèg. Mesye, bon fòm. Bon jan fòm nan. Mesye, silvouplè, nou ka fè m kado 25 goud? la.